Kan mwen konn peyi m mwen renmen l lan, je vais vous parler d'Haïti géographiquement. D'abord, je dois préciser qu'Haïti c'est mon pays. Sa vle di, se la mwen fèt, se la mwen koumanse grandi. Haïti se trouve dans la Caraïbe, dans le continent américain. Sa vle di, nan senk kontinan ki genyen, Ayiti twouve l nan Amerik la. Haïti partage le territoire avec la République dominicaine. Nou konnen l deja, Ayiti twouve l sou yon zile, e zile sila gen de peyi sou li. Se Ayiti ak Sendomeng. Le nom officiel d'Haïti c'est la République d'Haïti. Sa vle di, non ki ekri sou papye a, tout moun konnen l lan, se République d'Haïti. Haïti a une superficie de 27 065 kilomètres carrés. Sa vle di, gwosè Ayiti, lajè Ayiti, li bay 27 065 kilomèt kare. Sur le plan administratif, Haïti a 10 départements, 41 arrondissements, 146 communes, 571 sections communales. Aujourd'hui, on va voir les 10 départements et leurs chefs-lieux. On a l'Artibonite, le département l'Artibonite, les Gonaïves, le Centre, Hinche, la Grand'Anse, Jérémie, les Nippes, Miragoâne, le Nord, Cap-Haïtien, le Nord-Est, Fort-Liberté, le Nord-Ouest, Port-de-Paix, l'Ouest, Port-au-Prince, le Sud, Les Cayes, le Sud-Est, Jacmel. On a 10 départements et 10 chefs-lieux. Mèsi anpil, se te Tayou. N a wè pou yon lòt nimewo nan ribrik Mwen konn peyi m mwen renmen l lan. Mèsi anpil, yon sèl peyi, yon sèl pèp. Ayibobo.